Kouman nou ye mezanmi? Ke Bondye beni nou tout. Ke Bondye kapab jwenn kondisyon, se pou Bondye jwenn kondisyon pou antre nan lavi nou, epi se pou l fè abitasyon anndan tèt ou. Se konsa ou ka fè esperyans nan grandè Bondye nan lavi ou. Petèt ou se yon moun ki gen anpil, anpil konesans biblik. Ou konnen anpil sou Senyè Jezi. Ou gen yon gwo konesans sou Sentespri a. Ou se yon moun ki konnen tout bagay ki nan Bib la. Men si ou poko fè esperyans avèk otè Bib la, si ou poko fè esperyans avèk Senyè Jezi, ou pa t fè yon esperyans pèsonèl avè l, kijan ou fè pou renmen l? Kijan ou kapab renmen l? Kijan ou kapab asepte ak obeyi pawòl yo? Ou pa kapab. Se sa ou bezwen premyèman, fè yon esperyans pèsonèl avè l. Nou chache mennen moun yo konnen lafwa sa a. Premyèman, fò ou konnen ki moun Senyè a ye, pou ou gen kondisyon pou w fè l konfyans, pou w kwè nan pawòl li, obeyi pawòl li, etsetera, etsetera. Se poutèt sa, gen plizyè moun ki gen lafwa relijye, lafwa ki pa fonsyone, paske yo pa konnen otè lavi a, moun ki kreye lavi a. Se sa ki te pase avèk apot Pòl. Apot Pòl, anvan, li te yon moun ki konnen pawòl Bondye a. Li te yon moun ki konnen tout bagay, tout bagay, nan chak ti detay nan pawòl Bondye a. Men, tout sa li te konnen sou pawòl Bondye a, sou lalwa Bondye a, pa t fè l konnen oubyen fè yon esperyans avèk Bondye. Jiska nan yon moman, li te fè yon esperyans avèk Bondye. Lè li te fè yon esperyans avèk Bondye, se kòmsi li rann li kont sou ki moun li ye. A, mwen te tande sèlman pale sou ou a, kounye a la, mwen konnen ou ak pwòp je mwen, m te wè ou. Petèt ou di m, evèk, mwen vle esperyans sa pase avè m. Mwen vle sa, se sa m swete. Mwen plis swete sa nan lavi m. Bon, si ou swete sa, fò ou soumèt tèt ou ak pawòl Bondye. Fò ou obeyi. Fò ou asepte konsèy pawòl Bondye, konsèy Bondye bay la, konsèy Bondye bay nan pawòl li a pou lavi ou. Pa egzanp, Senyè Jezi te di konsa, ann gade sa li te di, li te di, pito nou chache bay bagay peyi ou a ki nan syèl la premyè plas nan lavi nou. Chache viv jan Bondye vle l la anvan, lè sa a Bondye va ban nou tout lòt bagay sa yo tou. Sa vle di, premyèman, fò ou chache bay bagay peyi ou a ki nan syèl la premyè plas. Petèt ou pa konn fè sa. Men, depi ou chache bay bagay peyi ou a ki nan syèl la premyè plas, ki sa li ye? Vle viv nan lajistis. Tout moun konnen ki sa li ye. Ki sa vle di viv nan lajistis? Sèlman timoun ki se inosan, yo pa t gen kondisyon pou konprann ki sa vle di jistis. Men depi ou granmoun, depi ou gen konsyans, ou gen tèt nan plas, pa egzanp, ou konn chwazi rad ou va itilize, ou va abiye, ou konn chwazi manje ou va manje, ou konn chwazi tout bagay, ou chwazi mari, fanm lan, ou chwazi sa ou vle pou lavi ou a, poukisa ou pa t gen kondisyon pou chwazi sa ki kòrèk, sa ki dwat? Sa vle di tout moun gen konsyans sou sa ki dwat, sou sa ki kòrèk, sou sa ki pa kòrèk, sou sa ki pa dwat, sou sa ki pwòp e sou sa ki pa pwòp. Senyè Jezi, li te di nou konsa, pito nou chache bay bagay wa ki nan syèl la premye plas nan lavi nou. Sa vle di, ou kòmanse viv daprè prensip pawòl Bondye, disiplin pawòl Bondye. Paske peyi ou a ki nan syèl la gen prensip, gen disiplin, gen lalwa. Se poutèt sa, gen pawòl Bondye, gen pawòl Senyè Jezi a. Ou menm k ap gade m nan emisyon sa, èske ou vle chache men ou pa konnen kijan ou ka fè sa? Kisa fò w fè? Pito nou chache bay bagay peyi ou a ki nan syèl la premye plas. Pa egzanp, jodi a, jodi a, se jou lendi. Kisa ou va fè kounye a la? Ou di m, m va bwè kafe nan moman sa a. Sa vle di, ou va chwazi sa ou va manje. Dakò? Bon, chwa sa yo, se yon bagay pèsonèl ou. Apre sa, kisa ou va fè? Fò ou abiye pou ou al travay, pou ou fè sa ou bezwen fè. Ki kalite rad ou va abiye? Pa egzanp, si ou se yon fanm, fanm lan di, jodi a se jou madi, eskize m, jodi a se jou madi, epi m ta renmen abiye yon rad, mwen vle kale kò m. Mwen vle tout moun atire atansyon yo sou mwen. Gason gade m, mwen vle yo kale je sou kò mwen. M pa vle, m pa vle mete yon lòt bagay pou pran atansyon mwen. Mwen vle montre kò m nan. Mwen vle montre chak bagay nan mwen pou lòt moun. Kisa ou fè? Ou chache yon rad ki byen piti, byen sere, epi ou soti nan lari a. Ebyen, kisa ou ka espere nan sa? Lè ou pase nan lari a, gason yo ap gade w. E si ou pase nan kèk kote pou kò w, pwobableman kapab gen yon moun ki vle fè kadejak sou ou. Ou va mete an risk danje lavi ou. Ou va mete lavi ou an risk danje. Kisa Jezi kapab fè pou ou? Anyen, paske ou menm ki chwazi soti kale kò w. Ou menm ki chwazi kale kò w e soti, ou te pran desizyon sa, epi kisa dyab la va fè? Li va pwofite okazyon sa, li mete plizyè gason, fanm, nenpòt kisa li ye, pou w eseye fè kèk bagay kont lavi w espirityèl. Èske ou konprann sa m ap di a la? Mwen te ba ou yon egzanp sa, men se yon fason pou ou konprann. Lè nou chache bay peyi ou a ki nan syèl la premyè plas, kisa m va fè? M va mete yon kalite rad ki konbine, ki dakò ak lafwa m. M pa kwè ke si Jezi nan, li la nan plas mwen, m ta itilize rad sa. M ta itilize yon kalite rad ki si Jezi li te nan plas mwen, kisa li ta itilize? Se sa, fè volonte Bondye, se sa. Ou soumèt volonte ou yo a volonte Bondye. Ou soumèt karaktè ou, karaktè ou a karaktè Bondye. Se sa ki vle di mache nan direksyon chemen Bondye a. E li evidan ke ou va jwenn Senyè Jezi, ou va fè yon eksperyans avè l. Mezanmi, sa se kwa fòk nou mete sou do nou e swiv dèyè l. Li di, pito nou chache bay bagay peyi nan syèl la premye plas. Lè wa a ki se Senyè Jezi, epi li vini Senyè anndan kè nou, nou fè yon eksperyans avè l, nou konnen l, epi nou swiv dèyè l. Lè sa a, se li menm ki fè nou viv alèz. Men, sepandan, fò ou chache l. Fò ou chache l. Se ou menm ki dwe fè l. Se pa m pa ka fè pou ou, se ou menm ki dwe fè l. Si ou chache l, li va kite ou jwenn li. Atravè pwofèt la, li te di, si ou chache m, ou va jwenn mwen, si ou chache m ak tout kè ou. Sa vle di, pa kapab fè l nan 99 pousan. Fò ou fè l ak 100 pousan fòs ou, ak 100 pousan lavi ou. Depi yon moun viv lavi yo daprè prensip pawòl Bondye a, lè li simante lavi li sou pawòl Bondye a, Moun sa yo ap chache viv daprè prensip wayòm Bondye a, daprè prensip peyi w a ki nan syèl la. Epi, Bondye a vin fè abitasyon anndan kè moun sa a, epi li resevwa batèm nan Sentespri a. Sa s on bagay gloriye, sa s on bagay ki fò anpil. A, Bondye Papa m ki nan syèl la, m ta renmen tout moun konprann sa. Paske sa s on bagay fondamantal pou lavi nou. Jezi te di konsa, li te di konsa, tout, pa chaje tèt nou ak yon bann kesyon, kisa n pral manje, kisa n pral bwè, kisa n pral mete sou nou. Li di pa chaje tèt nou. Pa chaje tèt nou ak yon bann kesyon. Tout bagay sa yo, kisa n pral mete sou nou, tout bagay sa yo. Ou viv san kite tèt ou chaje, san ou pa chaje tèt nou, ou viv san ou pa chaje tèt nou, se kòmsi ou viv an lapè avè w, avèk konsyans ou. Si ou viv nan lapè avèk konsyans ou, ou gen kondisyon pou w fè volonte Bondye a. Ou gen kondisyon pou chache bay bagay peyi ki nan syèl la premye plas, epi li l ap vini pou abite anndan tèt nou. Se poutèt sa, pou jodi, pou le moman, se sa. Pou le moman, se sa, mezanmi. Pou le moman, se sa. Pito nou chache bay bagay peyi wa ki nan syèl la premye plas. Jezi fè kesyon pou di sa. Pito nou chache bay bagay peyi wa ki nan syèl la premye plas nan lavi nou. Chache viv jan Bondye vle l la anvan lè sa a Bondye va ban nou tout lòt bagay sa yo. Mari, fanm lan, sante, travay, anplwaye, lajan, tout sa ou bezwen, Bondye va ban nou tout lòt bagay sa yo daprè jan ou viv, daprè ou viv jan Bondye vle l la anvan. Epi, si ou fè l Senyè nan lavi ou, li va fè tout bagay pou ou. Ke Bondye beni nou tout. Ala demen nan non Senyè Jezi. Amèn.